Jodi a la m ap prepare m la, m al kay papa bèl espwa la. Epi m gen yon ti nan de pla menm. Kounye a m ta vin gen ti dayè ou ta vin fè m pèdi nèg sa la. E pa vre. E pa vre. M ap prepare m la. Epi m pral nan ti tèt ougan sa la. E pou m gen, e pou m gen, e pou m gen, e pou m gen papa la nan de pla menm cheri. Prepare m ap prepare m la pou m sòti la, pou m al kay papa bèl espwa. M konn papa bèl espwa, l ap ban m sa nan de pla menm la. E prepare m prepare m la pou m ka ale, pou l ka ban m sèvis. Ti Dayou ap pran pòz li. Se pa timoun li ye, pou m pa ka pran papa. Ebyen, papa l menm t ap ret konsa san fanm? A tout ti tèt kay sa la, m pa pral jere l? Hee, an tout byen sa yo, tout ti mèb sa yo m wè lòt bò a la, m pa pral jere ti tèt kay sa? Ti Dayou pa konn sa l ap fè a la. Prepare m la, ale m ale la. Ti Dayou kite kay, papa l mete pouse do m kareman. En en, m p ap pran sa nan men l. Ale m prale la, m p ap pran sa nan men l. Oh, cheri! Kòman w ye pitit? Gade kòman w ye menm? M anfòm, e m pa janm wè w. M la pitit, a ou konnen nou la. Kòman w ye? E ou menm? Men flè nan peyi moun yo. Gade, gade. Oh, bèl wi. Oh, ou pi klere pase m ou menm. Ou pi klere pase m. Flè la twò cho, m fouti avanse non. Sa vanse. Sa fè ki menm, m pa janm wè w. Kòman mennaj ou ye? Mennaj mwen la, pitit ou konnen. Nèg sa nou la. E ou menm menm, kote w pral la menm pitit? A pitit ou wè jan m ap sòti an la. Kay papa bèl espwa m pral la. On dyaspora m gen la ou menm m genyen nan menm la m bezwen jere nèg la. Li gon pitit fi. Pitit la pa dakò menm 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 non. Bagay serye w di m la, sa w pral fè kay papa bèl espwa menm? Oh ou konn papa bèl espwa kisa l fè ou mande sa m pral fè. Oh. M pral jere yon ti sèt maji pou m gen nèg la nan de pla menm sa w ap di la. Sa w bezwen fè tout bagay sa yo? Bon m la pitit, ou pa bezwen fè tout bagay sa yo, m ka ede w. M pa janm te konn monte manbo non mwen menm. M ka ede w nan lòt fason. Kòman, nan ki fason ou ka ede m? Ou pa bezwen kay papa bèl espwa. An kounya w gen nèg ki ougan tou hey gad jan yon fanm brase mesye. Ou bliye kiyès m ye, ou bliye kiyès ki Keyou a? Ebyen pale m non, kisa w ka nan kisa w ka ede m? Di m non pitit, ale pale m non. M ap tande w wi. M gon ti pafen. Pafen menm? Oh, hey, tèt ou bliye kiyès m ye, m gon ti dlo. W ap pafen sa, depi w fin flite l sou ou. Epi w rive kay nèg sa, nèg sa pa ka pa tonbe sou ou. Sou mwen w ap flite l oubyen sou nèg la? Sou ou w ap flite l. Epi depi w parèt devan l, li pa ka pa tonbe pou ou. Epi tou wè ti dlo sa, m ap ba ou l. W ap fè yon ti ji, w ap fè yon ti manje. W ap mete yon ti tèk nan ji a, w ap mete yon ti tèk nan manje a. Ou wè depi w fin pot manje sa ba li. Catherine, M rankontre yon difikilte pandan madanm mwen rele m pou m pote yon kòb ba li, epi m rankontre avèk madmwazèl sa, Dayou, ki gen yon difikilte ansanm avèk papa l. E tou senpleman, li pa gen kote pou l ale. M te jis pase kote w, m t ap kite l la pandan de twa jou. E li fin aranje pwoblèm sa l gen avèk papa l la. Apre sa, l t ap retounen. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Mizè, fi se pou fi. Pa gen pwoblèm. Ok. La se pou mwen li ye, li kapab ale. Pa gen pwoblèm non mesye dam, m ap fè yon ti sòti m pral achte yon bagay la, m ap retounen. Men pa gen pwoblèm Catherine. Dakò cheri. Dakò. E kòman w santi w? M santi m enpe byen. Ok, bon. Nan ki, bon, kisa ki pèmèt ou tonbe nan pwoblèm sa a avèk papa w? Malgre m konnen papa w dwòl anpil, men ou te ka eseye konprann li oubyen si tout fwa se yon bagay ke ki fè l fache, si se ou k fè l fache, ou te ka aranje sa, sa w panse? Ou ki sa w bezwen konn tout bagay sa yo? Bon, Dayou se yon bèl timoun. Konnen anpil bagay de ou, se yon bèl bagay l ap ye pou mwen. Wi. Yeah. Mwen pa ka konn pwoblèm nan. Oh, padon. Appel de Jude. Alo, cheri. Ou mèt tann mwen, m nan wout m ap vini. M ap rive sou ou talè. Ok chouchou. Ok. E, kò, èske ou pa santi ou grangou? Non, m pa grangou non. Pa fè rezistans. Si tout fwa w santi yon pwoblèm, m di w m la pou m ede w. E m prè pou m ede w nan tout entegralite. Ok, m grangou. Ok. Ou mèt, bon, m pa konnen si w ap chanje w, ou mèt tann mwen la, m pral achte, m ap pote kòb la ale epi m ap achte manje pote pou ou. Wi, dakò. Ou mèt alèz tande. Dakò. Ok, m ap vini. Ebyen m pral fè jè, m pap baw manti, ou wè nèg sa, li nan 2 pla menm cheri. 2 pla mon, degaje w pran l. Nèg sa tèlman gen, kay lan tèlman bèl ou menm, li gen lajan, li gen, mwen pa bezwen di w anyen ankò. Sa pou pitit li a menm, sa ou deside fè avè l? Pitit li a kite kay la, poutèt m renmen. Oh, kote ou te kwaze ansanm avè l? Bon, mwen jis wè li nan nesesite pou m ede l, mwen pa wè okenn moun ede l pran l lopital avè l, mwen wè pito mwen mennen l vin la. Bon, se byen cheri. Men, kounya la, kijan n ap fè ale? Ah, pou jan bagay yo ye la cheri, fò m ta esplike w tout bagay nèt. Men, se lè m vin lakay m pou esplike w. Mwen prale lakay ansanm avè l, n ap pran n al lakay paske kote l sòti a mwen p ap ka kite l ale la ankò paske dam nan li se yon, pou mwen li pon bon li se yon chòsyè paske li pa ka gen yon moun lakay li konsa menm ki te yon etranje pou l mete l nan eta konsa. Men moun ki bò l ye menm? Li se moun nan kafe. Ebyen cheri, sa sa k ap fèt la, ann fè l pou n ale. E wi. Mwen prale pou m peye mis lan, apre sa pou m kapab ale ansanm. E bon, men lajan. Dakò. Al fè depo a epi. Dakò, m ap vini m ap fè. Men, mesye, kòman non an di? Non pa mwen se Alvin. Alvin. Bon. E nan kisa w te ye avè moun ki ba w fanm nan? M pa konnen, m pa t nan anyen avè l non. M nan tèt mwen, m pa konnen. Mwen li prezan l ban m kou a. Epi m ap sonje, brèf, depi m al gen yon ti dlo pou li kay yon vwazen, bon m parèt, li di m pa jwenn dlo a. Bon, pandan m pale ansanm avè l konsa, m ap raple m li ban m yon kou, men m pa ka konnen kout kisa l ban mwen an. E gen moun ki, dam nan ke m t ap pale ansanm avè l la di ta sanble se yon kout chodyè ke l ban mwen nan Tèt chaje. Ebyen. Istwa sa grav wi. Anpil. Bon, kòm madanm mwen deja di w, nou prale lakay nou ansanm avè w. M swete, bon, ou respekte tout prensip yo epi nou kapab, ou kapab viv yon vi miyò. Ebyen, pa gen pwoblèm. Mèsi davans wi. Bon, n ap fè tout mwayen posib pou ke nou ede w. Paske nou menm tou nou te gen dwa nan menm pozisyon ansanm avèk ou. Si Bondye pa kite sa rive nou, yon moun ki, bon, ou bezwen èd, fòk nou ka ba w èd. Ok, mèsi. M espere Bondye va remèt nou sa. Ok. Bondye beni w frè pa m. Mèsi anpil. Nou resevwa. E rele manman w pou mwen. Chay mwen. Eseye fè yon ti kouche si toutfwa w santi doulè. Ok. Cheri, m p ap ka rete non paske m gen yon bagay m ta regle trè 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 enpòtan. Se paske w te rele m ou di se yon ijans ki fè m te eseye vini. Ah bon dakò cheri, pa gen pwoblèm non. Lè nou rive lakay n a pale. Ok. Dakò dada. Cheri, m ap tann ou lakay tande. Ebyen, m ap vini wi, aprè nou mèt fè yon ti poze, m prale kot mesye a m ka pran bagay yo, l ap chache. Ebyen ok sista m ale wi. Pa gen pwoblèm cheri. Mwen menm tou wi. Ebyen ok n ap pale. Dakò cheri, yon lòt fwa. Se bon? Oh, gad kòman w bouje, chita non. Ok. Gad manje yo. Se bèl timoun wi. Bon. M pa janm, m pa, bon kiyès ki manman w? M pa gen manman. Se si m te wè manman w m tap, m tap ta oblije peye l wi. Pou bèl ti anj sa li met sou tè a. Waw. Mèsi. Ou vrèman fantastik. Pou paran w gen bèl pitit konsa epi pou pitit pa ka viv avè w. Poukisa tout bagay sa yo? Ou pa santi pandan m ap felisite w pou bote w konsa ou santi ou nan yon lòt mond? M vrèman felisite w pou bote w. E m panse bote w ap fè m du bien. E jodi a se yon jou kote ke nou pral gen yon bèl istwa. Istwa mwen menm avè w ap kòmanse jodi a. Ouff. Dayou. Dayou. M ap tande w wi mesye. Ou konnen m vrèman renmen w. Ou renmen m? Kòman ou renmen m nan? Sa son pwoblèm si m renmen w? Ou pa An e poutèt sa w te vin pran m vin mete kay zanmi w nan pou w te ka di m ou renmen m? Poutèt sa w te vin mete m la? An, m pa ka renmen w. Kòman pou w renmen m nan? Men, si kè m vle w, m oblije di w sa. Te kwè w gen madanm, ou gen madanm, ou gen pitit ou tou renmen m, kòman w fè renmen m? Sa fè lontan ke m renmen w, men m pa t janm jwenn opòtinite a. Ou ka eseye konprann. Sa vle di ou mennen m kay zanmi nou pa jwenn opòtinite a? Tande, madanm mwen pa ka anpeche mwen avè w ansanm. M ap pran tout responsabilite m avè w. Eseye konprann sa m di w la, Dayou. Konprann ou, konprann ou nan kisa? Poukisa ou oblije, ou oblije pa, w ap pale yon fason, sa ou vrèman pa fè m plezi. Se vre? Ebyen sa w di ou pa gen dwa di m non. Kòman w fè renmen m? Ou gen madanm, ou gen pitit nan kay ansanm avè w, kounye a la ou renmen m. Kòman w fè renmen m? Oh oh! Ou vle si w te renmen m la pou te ka kouche m? E pa kò mwen ye m ta konnen tout sa di sa yo m ap gade nan je l. M ap pèmèt ou avè m. Dayou, ou menm ki fè m sa?